is calling, but it's hard because I'm falling. I'm falling. Tell me why I'm falling. Oh, life's calling, but it's hard because I'm falling. Falling, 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 falling. Bebe? Cheri? Kiyès ki bebe w la? Sa k pase, cheri? Kote w te la? Bon, cheri, ou kwè m te dwe Kawondi a m t ale, ou mande m kote m te ye lè m t ap sot la. Ki bò? Kawondi a m t ale, m rive Kawondi a, m jwenn nou, m di nou chita nou pale, epi m fè yon bon ti rete la, e kounya la w ap parèt la. Kiyès ou chita w pale a? Ah, Wendy, cheri, e pa t lòt bò a m te di w m t ale? Wendy, wi, Wendy te la, wi. Wendy te la? Wi, Wendy te la. Ah, ou chita w pale a Wendy? E poutan Wendy chita la, ap pale avè mwen menm. Te kwè w te pale a Wendy. Kote w te ye menm? Kòman kote m te ye? Petèt se lè m te sòti ka Wendy a epi Wendy te ka fè yon vin la men m te avèk Wendy cheri. Ou sòti apèn 5 minit wi. Wendy rive la wi. Ou chita w pale a Wendy? Ou pap di m kote w te ye. Ou serye? Kòman si m serye a? Lage m nan kòlèt, pa fè m sa. E bagay ki ta pi gwo janm fè m bagay Non, ou kòmanse nan manti avè m. Non, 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 non. Ou kòmanse nan manti avè m. W ap di m kote w te ye. Non, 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 non. Lage m nan kòlèt. M pa renmen jès sa non. M pa renmen jès sa non. Pi gwo janm fè m bagay konsa. Ou poko anyen. Ou poko anyen. Ou poko anyen. Pa fè m bagay konsa. Ou poko anyen. Dayè m pa timoun. M ap vin pou ou mèt. W ap vin pou mwen kisa? W ap vin kenbe m nan kòlèt, w ap dekostifye kòlèt mwen. M pa nan Ou pa m pa nan jwèt avèk patwon mwen. M pa nan diskisyon avè w. Oh, sa va Maria? L ap pase sou mwen la l pa menm wè m, tèt chaje. Rich? Cheri a. Kòman w ye la madanm? M la wi. M pa, m tèlman distrè nan telefòn pitit avèk on nèg m ap distrè la, m ap dous la pitit. M pa wè si w chita la non, kòman w ye? M pa pi mal non e ou menm? M pa pi mal, e pa m pa janm bon pitit. M la wi, w ap fè bèl moun. Ou konnen pitit, on nèg m gen k ap voye m fre konsa. Poutan m pa menm bezwen l menm lajan l m ap manje. Epi fò w pa panse l konsa wi. Ah! Ou konnen depi w fè moun nan kwè nan ou, fòk ou reziye w avè l. Sa k di m se sèl mwen menm li genyen? Ah! E la l di E pa sèl mwen pou bay tò a, sa vle di pa gen sèl mwen menm. Wi, m pa ba w tò non, men ou konnen. Antoulèka m ap devore l pitit ankò, e pran m ap pran sèlman. Fè atansyon sèlman. Kòman w ye menm pitit? M la wi. Ou poko jwenn yon grenn? Ki mo sa? Hey, ou pa chache? Non, m pap chache, m ap tann. W ap tann? Mwen menm jwenn youn la, e tèt li m ap kale pitit. Men sèlman fè atansyon. M ap mete l a zewo. Zanmi. Apre sa, sa w vle di w anfòm? M la, m ap gade. M ap swiv. M pa tèlman soti. Jodi a, m deside fè yon ti soti. Men sa m ap di paske m pa janm kwaze w nan lari. Mwen, se yon bagay m sot achte pi wo a la nan store la, m pa jwenn li. Kounye a m li tou ap ekri m ap chat avè li. Bon. Epi w distrè konsa nan telefòn nan. Pitit nèg la pran tèt mwen pitit. Ah wi. Enben m pa rete non madanm. M kontan wè w wi. Mwen menm tou. Kilè n ap wè menm? Lè w vle a. Ou pa janm rele m nan telefòn. M va di sa. Enben ok madanm, m pa rete non. M ale. Ok. Mennen l ap mennen. Epi m bezwen youn m pa ka jwenn li. Epi li menm l ap kale tèt lòt la. Lavi. Mesye oo, gad chita Richini mesye. Tèlman l pa rele moun sou telefòn wi. Si l te konn rele m, li te konn pale avè m, m t ap byen lage youn nan men l. Kounye a m tande l di l li pa ka jwenn yon nèg, sa ap byen fè m mal pou li. Si l rele m ankò m a ba l yon nèg. Bon madam, èske w fò menm? Eskize w cheri. E konsa w ni trete di m eskize a konsa? Se pa fòt mwen kòkòt. E pa fòt ou? Ou konnen tout pen nan w fize pou yon fi li ye. E vre? Yon nèg ki pran tèt mwen konsa wi. Kounya pou w ap mache nan lari pou kite yon nèg pran tèt ou konsa, si e yon bon machin ou ta al antre menm. Men Bondye fè avè w m te frape cheri. Avè m ou te frape? Si e pa t pou lagras de Dye la, m t ap chavire w a yon souflèt wi madanm. Oh. Oh. Tout sa cheri. Ok, di m poukisa w frape m non menm. Ou konnen pitit on nèg mwen genyen, tèlman m damou nèg sa pitit, se mwen menm k ap okipe nèg sa. Anpi tou sa t ki plis pran tèt mwen, mwen di nèg la konsa pou l vin abite avè m nan kay. Li menm li ap viv nan kay pou kont li, li pa asèpte pou l vin jwenn mwen. Li di l ap reflechi. Sa vle di ou menm tèt ou pa bon pou w ap okipe yon nèg, li nan kay pou kò l epi tou menm ou nan yon kay pou kò w, di l vini li pa vini. Li pa vini. He! A bon menm sa w ye la. Ban m di w, wè, depi w ap okipe yon nèg, w ap viv nan kay pou kò w, l ap viv nan kay pou kò l, ou di l vin viv avè w, e se ou k ap okipe l, li pa vini, sèke l gon lòt fanm nan kay ansanm avè l. L ap twonpe w cheri, met tèt ou sou zepòl ou. Sa k ap pase w la? E pa fanm ou ye? Wi, se fanm mwen ye, men ou konnen lè w renmen yon nèg, si nèg sa ta gen yon fi, l ap jwenn avè m wi. L ap jwenn avè w? Pandan w fin gaspiye tout lajan nan mouda l la, e lè sa l ap jwenn avè w? L ap jwenn avè m cheri. Ebyen m ta swete lè w ap mache nan lari konsa, pran tèt ou pou w pa frape nenpòt moun. Kòm ou gen pwoblèm, m p ap fè zen avè w non, senpleman w mèt ban m nimewo w pou nou ka pale. Ebyen ok cheri, ban m mete l pou ou. Gen dwa e Bondye k fè nou frape ansanm. Ou pa janm konnen. Pou nou te ka vin zanmi, ou konprann? Wi. Men senpleman m ta renmen w pran tèt ou pou w pa mache nan lari a konsa. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Kòman w rele menm? Mwen m rele Sephora, e ou menm? Mwen m rele Djena. Ebyen anchante. Dakò. Men pa gen pwoblèm non, n ap pale. Ebyen dakò cheri. Ok. Mesye oh. Sa ti dam nan di a se pa manti non. Bon kounye la se t on bon machin mwen t ale m t al frape kounye a m t ap mouri. Poukisa la poutèt on gason, poutèt on gason m ta pral mouri. Dayè mwen bèl tifi m pa lèd fi m ap jwenn nenpòt gason, m pa ka ba tèt mwen pwoblèm poutèt on gason m ap okipe. Dayè se pa nèg la k ap okipe m se mwen menm ki ap okipe l. M pa wè poukisa m ap bay tèt mwen pwoblèm poutèt yon gason. Mezanmi gad jan fi an manke kase ponyèt mwen mesye. Kòm li gen pwoblèm, kòm m gentan pran nimewo l tou map bat pou m zanmi l pou m ka manje lajan l yo, pase nan tan sa la lap okipe yon gason. La femme? Li nan vant ki manman l santi li menm? Bon m pral bat pou m zanmi l pou m ede l manje lajan sa yo. Wi. Wi. Oh, chéri. Chéri. Wi. Anfòm? Sa k m frape la, be? Hein? Mwen te anndan nèt. Oh, men m panse moun ki pa genyen, m manke retounen lakay mwen la. E kòman w ye menm, cheri? Mwen pa pi mal non, cheri, ou menm? Sa va non? Anfòm? Ay, apa nou, ap chita tou pre w, cheri, paske m pa ka lwen w depi avan ou te manke m. Ni mwen tou, bebe. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. M byen kontan wè w, wi. Ou te manke m, bebe. Ou si ou konnen w pap pa manke m. Ay, ou anfòm? Wi, m kontan jodi a. Ou vin la? Ah, mwen menm tou. Nou pral byen pase. Ah, byen pase, kite byen pase deyò, cheri. Mwen pral rete la menm byen. Ah, bon, konnen nou la. M kache pou ou. Nou poze nou, m ap gade aprè w sa w ap fè pou mwen. Ou konnen mennaj la. La? Tout bagay anfòm? E pou ou? Wè, m ap gade. Kòman nouvèl moun yo? Yo pa pi mal non. Sof ke manman ak papa m pa t santi yo byen. Ou konprann? Yo pa t tèlman byen. Men m panse Bondye konn tout bagay ap ok. Wi, Bondye konn tout bagay. Wi. M kontan wè w anpil. Mwen menm tou. Ou te manke m. Mwen osi cheri. Apa sa w manje maten an? Wi, m manje wi bebe. Anfòm wi. Epi vire m wè w. M abiye m avan pase. Vire m bebe. Enhen. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. M byen kontan wè w. Ou konnen madanm ou pa janm pa. Ay! Di a m lakay mwen pase jou sa a te manke m depi avan yè m ap goumen pou m te vin wè w cheri. Ah, ni mwen tou m te anvi wè w anpil. Tèlman w konnen m t al travay, lè m vini m fatige. M pran yon ti repoze. Epi m di jodi a, m t ap vin wè w. Jodi a m vin wè w, m panse ke w ap vrèman satisfè. Oh bebe! M vrèman kontan, m santi kè m bat fò. Pa reze tou cheri. Wi cheri, mwen gen diven, diven blan. Tout kalite bwason ke sa w pran tout. Ban m yon ti diven mwen. Mwen dakò bebe. Rapid. Dakò bebe. Kèt moun mesye. Al fè w konn jan jodi a. Pare pou. Al byen pase avè w la jodi a. Ay. Fè rapid cheri, fè rapid cheri. E m vini bebe. Ay, sa se o non de bebe m. Yes. Ay, li bon. Diven an gou anpil wi. Se menm jan madanm. Menm jan avè w. Kòm si w te konnen cheri, se si w te konnen. Mwen m di yo pa tèlman enterese m la non pase a ou konnen. Depi m wè w ou santi depi m wè w tout m santi m hein. Nou byen ale non. Yeah nou prale. Nou pral fè bagay yo. M konnen w t ap soufri lontan. Oh bebe. M konnen sa. Ou mèt poze w. Ay. M met la pou bebe. M mete l. M met l nan amwa. Ay, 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 ay. E ou k ap dezabiye m wi cheri. Aprè sa mwen pou m dezabiye w wi. Oh, ou konnen sa bebe. Hein? Pa gen pwoblèm non. Se vrèman manke m. Wi bebe. Vin kòmanse dezabiye m. Ay! M pa ka tann. Wouyy bebe. M mèt koupe m, m mèt koupe m. Ah, m te di m t ap sèvi avè w cheri. Kounya la m santi m anfòm, kounya la e lè pou m bwè. Kounya la m ka bwè, m ka manje. Manje a gentan prepare mwen m te fè. Li prèske? Li prèske pare bebe. Ay! Aprè nou manje. Sot tiye m la wi. Sot kraze m la, sot manyen m la byen manyen. Hein? Ou sot kraze m. Ah wi. Byen pase wi. M te di w sa. M te di w m ta pral sèvi avè w. Sèvi avè w. Aprè sa cheri. M bezwen pale yon bagay avè w men se pa jodi a. Dakò bebe. Lè m retounen la ankò m ap kapab pale ansanm avèk ou osijè de sa w te pale a. Ok? Pou m vin ret ansanm avèk ou a. Wi, yon bon rezilta m ap jwenn bebe. Espere sa, ok? M mèt espere sa. M ap byen kontan. Dakò cheri. Ok? Ou pa mande sa. Cheve w gwo bebe, w ap fè cheve a? Ah cheve a gwo vre, m te wè sa wi. Bon ou gen kòb pou fè cheve a. Ou konnen madanm ou, ou konnen madanm ou pa gen pwoblèm sa. Yeah, m konnen sa. M konnen sa cheri, w ap bon kòb la? Wi, pou ka fè cheve a. Ah ok, depi w ban m kòb la jodi a la, mwen di sa fò. M konnen depi w ban m kòb la, m ap tou pase nan kwafè a la, m ap fè cheve m. Depi dakò bebe, m ap ba w kòb la pou ka fè cheve a. Ok cheri, mèsi davans. Ok. Men non bebe. Ou fè cheve a. Mèsi cheri. Lè m wè w ankò fò m wè w byen fò wi bebe. Yeah, w ap pran m 100 dola. W ap pran m cheri. Bonswa cheri. Bonswa, sa fè lontan wi. Kòman ou ye? M la, m poze. Sa k pase? Ebyen ou konnen nou la, men m pa sot konn peyi a, bagay jan bagay ye la, men m pa pase mwen. Ah, m pa janm wè w menm. M la gras a Dye, ou menm? M la, m poze, m ap soufri, m ap panse w konn bagay. Ok. Men sa fè lontan. Ou konnen. Ou fè jèn jan. Konn bagay. Sa k gen, m pa janm tande w, m ap dèyè nimewo telefòn ou, so m pa ka jwenn ou. Ah non. M pa bay moun telefòn mwen non frè m. Poukisa? Non, mari m tèlman jalou. Donk, bagay sa enposib pou m fè. Ou toujou nan yon sèl bagay sa, mari jalou, mari jalou. M oblije jere relasyon an. Fò, fò byen bagay sa yo tou. E vre. Bon, tonbe timoun nan pou mwen, gade w. Mèsi anpil wi, mèsi anpil. Kòm sa fè lontan m pa t wè w, m te jis kanpe pou m salye w. Sèl salye a? Oh. Men non, afè bagay, si se sou koze w vin ankò, ou mèt tou kanpe. Cheri, koute, koute, koute. Ou konnen mwen nwa, wi. Ou konnen mwen nwa. M ka konnen w. Ou apresye m, ou pa ka renmen m, bon m gen mari deja. Ou mèt te marye. Ou mèt whatever sa l te ye a. But mwen renmen w, but mwen sipoze di w sa. M toujou tande yo di konsa, depi yon fanm kanpe pran pawòl, l ap tonbe. Mwen menm, donk, m prefere m pa kanpe. Paske si mari m ta vin sot kote l soti pou l ta jwenn mwen kanpe ap pale avè l la, pitit kay la pran dife. Woy! Cheri, silvouplè, ban m di w yon bagay. Kisa w panse m pa ka ba ou but si m kite w? Ou ka peye bil la. Ou ka pa ka ban mwen. Paske w pa konn kijan m ap viv avè l. Brèf, m pral konnen. Ou pral konnen? Ah mwen m pral esplike w ke men jan m t ap fè mari w. Li enposib pou sa w pa gen lakay ou pou w vin jwenn li. Konnen mwen cheri, konnen mwen non bebe. Non. But ou pa nan kè m. Ou pa konnen jan m ap soufri. Jezi wi, epi m kwè nan ou. Ou pa konnen m, silvouplè, ban m yon chans. Non, chans lan deja bay deja. Yon sèl chans. Nou tande yon moun gen yon sèl chans nan vi a. Se tante l. Tante l. Donk, m gen mari, ou pa bezwen tante. Ok, m p ap rete anpil tande, m pa vle rete anpil. Kè lanfè. Egzakteman, bon, m gen mari, sa m pral di w. M pa gen anyen m pral di w. Pito m ale tande. Dakò. Se nan shopping m te vini la, donk mwen kwaze avè w. M jis salye w, men afè koze a pa mete. Wè si pa pèsonn byen avè w, pa kontinye koze. M ap pèsiste w jis nan zo. Ah, men sa yo bon gongon. Se vre, ah, one love sa kenbe l pou ou. Pa kite m te rele mari m mesye. Fò m ta rele, fò m ta rele bebe a vin chèche m la. M pa wè sa m ka achte la. Depi l la l ap chwazi pou mwen. Genlè fò m rele l wi. Si l te la l t ap gentan wè sa m ka renmen la. Tèlman depi w wè l pa la m pa ka achte. Ban m rele l m wè. Si telefòn li pa bizi, nèg sa pa pa bizi. Alo cheri, kòman w ye la? Kote w ye la? Vin jwenn mwen nan shopping nan non. Wi, shopping nan vin non. W ap vin talè m ap tann ou wi. M pa ka, m pa wè sa m mache la non. Si w te la m t ap gentan chwazi. M ap tann ou wi, fè vit cheri. Dakò? Kounye a la l gen pou l poko janm rive la. M ap swiv. Dat sa w ap tann moun nan l pa janm vini, gad yon koze. Cheri kote w? W ap vini w ap vini dat sa m pa janm ka wè w. Men sa w fè m konsa la, ou fè m kon yon moun ki pa konn sa m vin fè. Fè vit non, m ap tann ou. Gad yon koze, ou pa janm alè ou menm? Ala koze papa, gad sa. Kòmsi m te tande madanm sa ki te kanpe dèyè m nan se yon nèg li t ap rele la. Madanm sa fou? Nèg la chita la w gen pou jwenn l ap dous avèk yon lòt fanm ki la l ap rele, oh cheri, cheri vin non pou chwazi pou mwen depi w pa la m pa ka achte. Madanm nan fou epi w gen pou jwenn nèg la nan bouda yon lòt fanm li ye la. M al fè wout mwen tande. M pa wè anyen m ta achte la. Ale, al m wè gen moun. Mezanmi! Ooh, poko janm sezi konsa, tèt mwen fèm mal. Se! Gen kote m manke atrape. E pa tou de medam yo ap achte yon sèl kote a. Ou kwè yo pa wè m? Yo pa wè m non. Yo pa wè m. Jan mari a sendik. Si l te wè m li t ap rele m wi. Sa m ta pral di avèk madanm mwen? Ooh! Mezanmi, sa m pral fè? M pa gen lechwa. M pa ka tounen. Madanm m ap tann mwen. M p ap ka retounen. M prale. Ale pou m ale. La pa la m. Ava nou papa, kòman w ye menm? Nou anfòm wi. Nou anfòm? Ava nou, nou la n ap gade kot nou pral la. Nan shopping nan men la, madanm mwen Gason, tèt chaje, tèt chaje menn. Mwen menm m te la nan shopping nan frè m. Madanm mwen ki rele m la papa. Lè l rele m li di m l ap achte yon bagay la. Pou m kapab vin akonpanye l epi l achte yon bagay. Ti gason, ak kiyès ou konnen m al kwaze? Tou de medam yo la a papa. Tou de medam yo la y ap achte ansanm monchè. M marye avèk madanm mwen. Lè m rive lò, pandan m pral rive sou yo, Bondye wi. Ki di m leve tèt mwen, lè m leve tèt mwen m gade, m wè tou de medam yo menm kote. Gason, yon sèl sezisman. O, sa m fè? M pa gen lechwa non. M oblije ale m prale la a wi papa. M pa ka rete la a non. Anndan an cho pou mwen la a wi. Si Maria ta resi wè m l ap rele m. Madanm mwen menm se yon lòt pwoblèm ankò. Kounye a m oblije pa, m pa rantre. M te byen bezwen w wi. Sa k pase m te Avan yè papa m rele w. M ba w de apèl, m pa janm ka jwenn ou. Kounye a la, kisa l te ye? M t ap rele w pou m ta di si madanm mwen rele w, ou kapab di ke m ansanm avèk ou. Monchè, m pa t la, m te nan travay. Lè m wè apèl yo, kounye a m vin lage m wè apèl yo, m pa t gentan pale avè w. Ti gason, kounye a m te bezwen m al lakay ou a, lè m rive lakay ou, m fin pran ti tan, m pale a madanm ou. O, ti gason, m konnen w cho jou sa w sot lakay la. Kay medam yo m t ale. Kay medam yo m te, m te gen randevou. Ou wè, depi devan li te fache. M pa bezwen pou lè m te rive. M pase yon moman, m pase yon moman. Gason m, bon si w te la petèt ou te kapab mete w la. Jou swa a frè m, madanm nan pa dòmi avè m, li pa dòmi avè m, e mwen menm m pa gen mo pou m kapab di l, men ki kote m te a, mwen m oblije di l konsa ke m te pase lakay ou a m pa wè w, epi m te tou vire m t al fè ti flannen m. Monchè m fin tan lakay ou a, m chita, m pale a madanm nan, m konnen w t ap vini, m pa janm wè w, madanm nan di m ou pati, ou di w al lakay mwen. M tann ou, bon rete m di madanm nan, m oblije di madanm nan. Ah ti gason nèg gen pwoblèm. Nèg gen pwoblèm, nèg gen pwoblèm, nèg gen pwoblèm. Pase bagay sa yo vin sanse kòmsi de pye m nan sèl grenn soulye la. Si madanm nan konnen vwa medam sa yo wap cho. Bon mande si m cho. Bon mande Bondye si m jodi a la lè m kwaze avèk yo tou de la a konsa. Lè m te kwaze avèk yo kisa m ta pral fè la gason? M pa konn kisa pou m fè. Maria li menm li kwè nan mwen menm. Djena li menm m pa ka kite l. Pase son moun ki bon mwen anpil e madanm nan li menm m pa ka kite l tou. Non. Dayè m ap jere sa. Ou konprann sa m vle di w? Se vre nou te gen pwoblèm. Depi avanyè a nou te gen vrèman pwoblèm. Men yè swa nou kòmanse nou antann. Ou konnen. Ou konnen kòman bagay yo ye. Monchè m ta byen renmen fè yon ti rete la men m pa ka rete. Ou konprann? M ta byen fè yon ti flannen la, men m pa ka rete. Paske de medam yo la, pandan ou wè m ap pale avèk ou la, se sou kouri m ye, m pa kache di w, e pa fè m byen. Efektivman, efektivman. Pi bon w kite yo wè yo. Nòmal. Ale non, anben, n ap pale, n ap pale. Anben, ok. Ok, m ap fè sa.